non. Woy, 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 woy. Sa gen, sa gen, sa gen, sa gen, granmoun, sa gen, sa gen, ann ale, ann ale, kanpe, kanpe, kanpe. Kote w ap fè, kote w ap fè? Mwen. Wi, pale yo. Kote w ap fè? Anba, m tande. Mwen, m ap fè isit, isit. Anba. Ann ale, m tande. Anba. Ann ale, m tande. Anba. Ann fè l tande. Non, m p ap fè la. Si w pa tande sa gen nan mouton w. M p ap fè la. M t ap byen kontan ale. Vakans, M t ap byen kontan ale. Wi pitit, sa k regle menm m pa konnen, m pa konnen anfen. Enben wi pitit, bon m p ap ret anpil non, paske m prale m gen m ale regle kèk bagay la, m gen kèk bilten m pral prepare, m pral Oh prepare non sista, non sista, kounye w vini la, ah non. M gen chofè k ap tann mwen deyò a la, se sa fè m pa rete wi. Ay ay ay. Poze, poze, poze. Anben ok, m te byen kontan wè w, lè Gaël vini m ap di l sa. Sèlman, veye Gaël pou mwen wi. Wi m ap veye l, m ap veye l, ou konnen mwen menm m pa dous. Ou konnen mwen menm se pitit prefere m, se nyès m renmen anpil, veye l mwen wi silvouplè. Veye l mwen tanpri. M pa dous ansanm avè l, m toujou pale pou l konprann mwen. Enben pitit m ale wi. An mete w deyò sista, an mete w deyò paske m pa ka kite w pou w ale pou kont ou. Anben ok ma chérie, m ale wi chouchou. Dakò, ou konnen m te byen kontan wè w. Ey, ey. M ap rele w, m ap rele w. Ou konnen sa fè m pa t rele w, m pa t gen telefòn. Ou pa t gen telefòn? M pa t gen telefòn. Enben poze w tande. Dakò sè m. Dakò cheri. Dakò. Enben m ale wi chouchou. Dakò, pòte w byen. Ayisyen Ayiti chèl peyi m ap soufri m pa konn sa pou m di chak jou m ap redi pou m wè si m ta pati m ap mande Jezi pou l pa kite m soufri pou satan pa wè mwen pou m al nan paradi fòk nou revòlte divizyon evite paske nou vle chanje ansanm ak mechanste epi kwè nan Bondye pou peche n efase e pa dekouraje jis pou nou ka sove lavi a tèlman di fè lòt pa gen avni twòp mal fè n ap mouri nou pa kwè nan Jezi sa kwè nan lisifè fè nou pa gen menm kè nou pa viv frè ak sè Bondye pou n lapriyè pa vle nou divize si nou gen. M pa gen lè. Ki lè l ye la mezanmi? M pa gen lè non. Men misye di m pou m tann li la m pa wè l. Se Pòtoprens la. Hey! Oh Letènèl! Mèsi granmoun nan. Granmoun nan fè m jwenn yon ti lajan. M prale. Al gade m wè sa m ka fè. Mèt siye machin m ap jwenn. M ap siye machin pou m antre kò m nan inivèsite. Bagay sa yo vrè m bezwen yon chanjman nan peyi a. Nan mas la. Dat sa wi men gade wè. Oh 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 e pa pale pou kò w, e pa pale pou kò w. Sa ki la frè? M panse w pa t ap vini non. Ah m t ap vini monchè. E ki semèn ou mete la monchè? Ou konnen m pa gen anyen non men. M pa genyen sa m genyen. A pito te di m sa lè m t ap vini m ta fè chèk gad semèn. Sa yo se bay isi a. Ey, bay sa yo depi lè manman m mouri a m gen yo la. Yo non, oh chemiz sa yo m te konn al legliz avè yo men. Yo anfòm men. Oh. Yo anfòm men se ti bagay pou mete deja nan. Ah monchè, kite pawòl sa tande, ou pa menm banm sak sou ou a. Non, si te di m sa m t ap vin avè l. Kòm se nèg kòb ou ye papa. Ale a. Ann ale, ann ale, ann ale. Yo, a monchè, la pou n fè wi. Bon se mwen k ap monte, se mwen k pral avè w yon kote. Se la n ap fè. E, ki bò n ap desann menm? M pa gen moun non. A, ann ale, mwen, e mwen k ap pral avè w, e mwen k ap mennen w. Ou konprann? E mwen k ap mennen w. E mwen avè l. Ou pa fè yon ti retounen m pale w? M pale w de maske. Sa va? Non pa m se Jean Gady Orvis. M pa konn si sa ap pètibe w pou w ta fè yon ti avanse pa bò isit. Kòman w ye? Bagay byen pou ou? Donk, m se moun zòn nan, men prèske se pou la premyè fwa m wè yon imaj konsa pase nan zòn nan, e yon zòn ki vrèman danjere, m pa konnen kiyès, èske ou gen moun ki ret nan zòn nan oubyen se nan zòn nan w apèn vin abite dirèk? Non, poukisa w poze m kesyon sa? Waw! Non, m pa konnen si sa fè w mal, men pou mwen menm se jis yon konsèy, yon enfòmasyon. Ki rezon ki fè w poze m kesyon sa a? M ta renmen w reponn mwen epi n ap kontinye, n ap dyaloge epi w ap konn kiyès mwen menm ye jis m gentan ba w non. Non pa m se Jolanda. Kòm m te di w, non pa m se Jean Gardy. Ou pa tande pale de Jean Gardy? Non. E se yon non ki vrèman koni prèske nan tout Ayiti. M poko janm tande non sa non. Men poukisa yon ti pen estrikteman konsa? Men sa m pote a wi. Pou m wè si m ka mete yo. Men sa yo wi. Oh oh! Non, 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 bagay sa yo pa ka ale, bagay sa yo e bèl. Nou toujou chèche bagay sa yo la. Kòman? Wè, bagay sa. Nenpòt travay m ap jwenn, travay mason. Fè m fè yo. Non. E lavi m al chache, fè m antre nan inivèsite a, m bon w pa ka ede m. Gade, gade, lè w rive lòt bò a, w ap achte. Men bèy sa yo, bèy sa yo pa bon, bèy sa yo, mezanmi, mezanmi, ti ga. Non, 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 bèy sa yo pa ale. Men yon bon pantalon konsa. Kote, kote, bon. Non, monchè, men non, monchè, non. Non, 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 non. M ap jete yo, men, m ap jete yo, non. Ou ap ban mwen, ou ap ban mwen, gade pi bèl tenis ou pral pote yonn pou mwen. Non, non. Oh, oh. Pran nan cho, pran. Monchè, bay sa, e li pou m travay. Ou wè Pòtoprens, pandan m rive Pòtoprens nan. Nenpòt travay m jwenn m ap fè m fè l. Paske m gen yon rèv pou peyi m. Bay sa, bay sa, bay sa, se fè moun wont li ye, gade. Gen de kote ou prale ou pa ka al ak bagay sa. Bagay sa, monchè men, monchè men. Ou pa ka al avè l, ou pa ka al avè l. Ou pa ka al avè l, bay sa, bay sa. Poko fimen depi maten, son moun ta sipoze fimen men. Kèt. Mwen si lari a jodi a. On fire. Maten soti, ka antre. Ak dola nan pòch mwen men. Bon monchè, pou sa m gen bay madanm mwen sa. Ay, se pa yon bagay bay nan pòch mwen men. Ou konn konbyen kòb pantalon sa vann? Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ou konn konbyen kòb sa vann? Lage l frè m, lage l menn, lage l. Ah monchè menn, m pa renmen bagay sa, m pa renmen bagay sistèm sa menn. Non, e pa sistèm non, ou poko. Ou pa gen moral menn. Ou poko abitye avèk sistèm peyi a menn. Fò abitye ak sistèm peyi a. Gen lè ou pa gen sèso menn, ou pa gen sèso menn. Non, ou pa gen sèso. Prete m, prete m, prete m. Kote n pwale a bèy sa ou pap ka ale, bèy sa ou pap ka ale. Bèy sa ou pa ka ale, lè nou rive m ap, w ap jwenn lòt, w ap jwenn lòt. Kite mayo sa monchè. Sak pase nèg sa yo la menm? Ah monchè menn, non monchè, non mayo sa m ap jete l vre menn. Yo, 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 mesye, yo, yo, yo. Ah monchè, pa fè m bagay konsa menn non. Yo. Mesye, m ap pale avè nou. Sa gen la sitwayen la? Bon. M kapab di w, moun w ap pale avè la la, se yon peti, se yon peti jenòm men ki pa yon piti de lespri. E se yon grantòm nan komin nan. A. Poukisa, tankou m pa konnen kòman gade l de fason mal. E di m non, kòm m te kòmanse di w, kiyès ou ye egzakteman? Kòm ou te poze m yon kesyon talè, m te di w, mwen isi a, m pa M toujou konn pase isi a souvan, men m pa janm konn. Oh! E se pou la premyè fwa. Kòm tou mwen menm m se yon moun angaje, m pa tèlman twò vizib konsa paske pa tèlman bon pyetine. Nèg ap rele w avè l pale ak nèg. Ou ko rekonèt li? Men li menm, ou konn kijan peyi a ye menm. M ap viv peyi, jan peyi a ye, ou konprann? Sa vle di m gen, m pral Pòtoprens. Sa vle di m gen yon pantalon, yon mayo avè soulye sa, menm misye jete ladan wi menn. Nou pa ka. Silans, silans, silans. Kisa w pral fè Pòtoprens menm? Ou konnen andeyò pa gen anyen. M al chache lavi miyò, nèg fin lekòl. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, m tou al avè rad travay mwen. Wi. Kounye a men misye jete yo la, jete yo wi menn. Men e pa jete menm, misye pa ka konn. Ou wè bèl bagay misye genyen? Li pa menm gade yo non, misye sot Sendomeng, li pa menm gade anyen. Sa nan lari menm pou misye ap blaze, ap blaze nan eta sa. Mafya ou mal fè, pou ki rezon si w sot Sendomeng ou oblije jete bay lòt piti a? Non, e pa sa. Wi, nèg la jete bagay mwen wi menn. Se pa sa misye, misye pa ka pran bagay sa yo, kote l pral avè w la, li pa ka ale. Imajine w wè m nan lari la. Yo, sitwayen nou prale wi menn, nou prale, nou pa ka rete menn, nou pa ka rete, ban ale, machin yo. Sa pòv gen se li pot nan mache, ou pa t sipoze jete afè patnè a. Men non, men non, li pa fè sans pou misye pran bagay sa yo. Ou konn kijan bagay peyi a ye? Ou wè kijan peyi a ye? Ou wè l? Ti jwè, fò fè silans, fè silans. Non, non, bagay sa yo pa pou pa. Ou wè kijan peyi a ye menn? Ou pa sipoze fè sa. Mafya vin Pa sipoze fè sa. Jere sa, piti, ou mèt ale. Non monchè, m pa ka kite nèg la non, ansanm nou ye. M pa ka kite nèg la non frè m. Tann misye devan m konpa. Ansanm nou ye frè m. Bon, dèyè m pral jere yon bagay ak misye, ou mèt ale. Non monchè, pa ka fè konsa, m ap tann li, m ap tann li la. Papa ou mèt tann li devan, m pral jere yon bagay ak misye. Tann li devan la. Ou pral fè moral li. Fè moral li. Fè moral li pou l montre paske li pa konn sa k pase nan peyi a. Talè, talè, talè. Fò frape. Paske m wè misye gen plis konprann pase w. Ban m esplike misye. Imajine ou mèt tann nou la. Imajine ou menm. Misye pwale, nou pral Pòtoprens. Nou sot Sendomeng. A Sendomeng ou soti? Wi monchè. Oh. Bon, de sou stil m wè. Nan ki zòn ou sot Sendomeng? Nou sot zòn sa. Oh, ou sot nan gran vil, dezyèm vil. Wi. Sa vle di ke gen de bagay misye pote la, sa ou pa fè sans misye al avè w pa ni moun. Imajine ou menm, gen 500 mil peso nan menm menm. M ka achte bagay pou misye menm. Blòdè, m p ap ba w manti mwen, pandan ou pale de Sendomeng la, sou kote m te byen anvi ale wi menn. Kòman ou ka ede mwen ak Sendomeng lan brother? Pou le moman la m p ap ka ede w paske se Pòtoprens mwen prale la, ansanm avè misye la, ou konprann sa m di w la, pou le moman m pa ka fè bagay sa. Non monchè, sa pa yon pwoblèm. Ebyen m te byen kontan wi frè. Talè, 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 nou ka gen kontak. Yo, fè vit non menn, fè vit menn! Poze piti, nou ka gen kontak, nou ka pale menn. E pa pou kounye a sou le. Yo, sitwayen pa m, sitwayen pa m, n ale, n ale menn, n ale menn. Yo, piti, poze. Donk, kòm m wè w te trè prese, m pa konnen si sa ap deranje w pou ta ban m anviwon 5 minit pou nou ta dyaloge, pou nou ta. Donk, kòman nou pral arive wè, paske ou di m ou ret nan zòn nan trè lontan, ou ap pase nan zòn nan, e m pa t janm konn wè w. E si tout fwa, chak fwa w pase, m pa gen kontwòl, e kòman m pral arive gen kontwòl? Ah, m byen kontan pou sa w di a. Èske m ka gen telefòn? Ah, lari sa tèlman frajil, m pa ka soti prèske avè telefòn mwen menm. M oblije sa yon kana m ap mache. Ok, sa nimewo telefòn nan. Kòman w te di m non ankò? Joanda. Pa gen pwoblèm. Ebyen, anchante Jolanda. Pa gen pwoblèm. N ap pale. Pridan wi. Poze piti, poze. Lale papa, lale men. Non, pa fè sa monchè. Lage blòdè a men. Lage blòdè. Talè, talè, men misye pran telefòn. Avanse, avanse. Pa, pa, fè malo, malo. Avanse, avanse. Lale men. Avanse, lale men. Yo, yo, avanse, avanse, avanse. Vire. Ban m mouchwa sa. E pa mouchwa sa, Shit, man. Kanpe, kanpe, kanpe. Pale kòm sou. Vire, vire. Kanpe. Avanse. Avanse, avanse. Ti kaka. Ale. E, rele m tande. Rele m pou afè Sendomeng la. Ale, ale. Pa fout gade ale! Ak nèg sa yo la. Toutan ou poko konn kiyès ki mwen an, fout brase lari a. Pitit mwen pa kay lekòl, pa ka k ap fè. Nan sa, fò fè de valiz yo, devalize yo pou sa. Fè de valiz yo pou sa. Fò fè pati la mwen. Fò fè pati la mwen. Shit, man. Papa, Oh, kòman w ye la, joujou? Ou konn mwen, madanm Sandra, m pa janm tande w menm non. M la. Bon, ou pa janm tande. Bon, se mwen k rele w, ou pa janm tande m. Bon, se mwen k rele w. Ou konnen, ou konnen depi lè m antre Sendomeng lan m pa gen tan, m ap jere anpil bagay, ou konnen. Ou konnen jan bagay yo ye deja, lè m desann Ayiti fò m desann anpè. A ben ok. E ou te fini nan inivèsite a wi? Bon, m prèske fini, sèl yon ti bagay ki rete sèlman. Lè m fini m ap rele w, m ap di w tout bagay nèt. A ben, depi w fini w ap rele m, men gen yon lòt bagay ki pa yès nan men m la non. Bagay yo pa fin anfòm nan men m la non. Kisa l ye menm? Di m non, kisa l ye? Oh, bon bagay sa fè m pa ka dòmi, e sa k fè ou wè m rele w nan lè sa. Bagay sa fè m pa ka dòmi tèlman m ap panse. Gon seri de. Kòman w fè w gon bagay m pa konnen? Di m kisa w gen, kòman w fè w gon bagay m pa konnen? Enben, pwoblèm nan se, gon seri de ti delenkan k antre nan zòn nan, k ap kidnape moun, k ap fè yon seri de bagay ki mal la, nan zòn nan. Bagay sa ban m pwoblèm wi, fò m fè yon jan pou m etire bagay sa, paske m konnen ou menm depi lontan se yon nèg vanyan w ye, menm jan avè m, pou w vini pou n wè si n a rezoud pwoblèm nan. Ebyen banm di w, ou mèt pran ti, ou mèt tann toujou, tann, desann ou desann Ayiti, tout bagay ap rezoud, ok boo, tout bagay ap rezoud, ou mèt kite yo fè sa fè, tout bagay ap rezoud nèt, desann desann Ayiti. Pa gon ti malere k ka gon goud nan men yo, pa gon ti malere k ka pase, se kou 300 mil, 500 mil, 10 mil y ap mande w, dola ankò wi, kote nou, kote moun nan, kote malere jwenn kòb sa pou yo bay? Kote yo jwenn kòb la pou yo bay? Bon m di w, mwen desann, desann, chita ou vin chita, w pap janm ka leve ankò. Okipe yo. Bagay sa banm pwoblèm wi papa. Enben fò w degaje w pou w desann wi, m konte sou ou wi, pase se mwen avè w ki pwal regle pwoblèm nan. Nou pa ka nan zòn nan. Nou pa ka nan zòn nan, m pa ka nan zòn nan pou tout sa ap fèt. E, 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 nou anfòm wi. Tout moun anfòm gras a Dye, tout moun anfòm. Ebyen di fanmi lan mwen salye l ok. Dakò cheri, m konte sou ou wi, m ap tann ou wi. Ok boo, ok boo. M ap rive sou ou kanmenm. Anben ok toutou, m ap tann ou. Fò bagay sa fini, fò bagay sa fini, m bezwen sispann avèk bagay kidnapin nan. N ap degaje nou pou n wè sa n a fè avèk bagay sa. Ok, m pral fè yon bagay la epi n ap pale pita. Anben ok, dakò cheri. Babay. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, babay. Ok. Gyèt mesye. Bagay sa bay pwoblèm wi la. Ayayay. Oh oh! Shit! Gad kòman yon lè anraje mesye. Wouch! M ap pèdi randevou sa wi. Paske m te di misye m ap rele nan 5 è, mesye men li gentan 6 è la. Ban m eseye tante. Ya mesye Dodgy sa k ap fèt? Ou wè kiyès wi? Monchè se pa fòt mwen non men so m te nan yon reyinyon la bon reyinyon tèlman pran tan nèg yo pat kapab antann yo nan seyans lan bon a tout sa bagay yo pa fin planifye menm. Se pa fòt mwen monchè m tap gentan rele w se sa ki vin yon kochma ki koz ke m pat gentan rele w. Ebyen ou te di m ou rete sou Dèlma Dèlma 2 a. Ebyen, m ap, men m ap rive sou wout la la. Ban m adrès la sèlman epi m ap apwoche w. A men pa gen pwoblèm non. Ya, ya m konn la, m konn la. M gen yon zanmi m ki te ret la, m te abitye ale la. Ebyen m ap rive sou anviwon 5 minit. Ok. Asisye, se pou nou rele m ankò. Alo. Telefòn nan. Sa w ap fè la? Bon, m gentan konnen depi geto a deja pou m te gentan di w sa, bòs. Ou konnen m pa ka pran lari, ou konprann sa m vle di w la. Men mwen, bòs. M prèske rive sou ou. Ou met yon mayo wouj aba ble e nwa. Se mwen, bòs, se mwen. Se mwen. Monchè, nan geto pou ye. Ap gen bòs la. Pa ka rete kanpe la.